Labib se yon ansanm de liv ki rakonte pawòl Bondye a ak anpil istwa ki an rapò ak li. Li se liv ki pi vann nan mond lan, pou jan li chanje istwa ak lavi anpil moun, epi li se yon pon ant lèzòm ak Bondye. Ebyen jodi a, nou pral pale w de 10 bagay ou petèt pa t konnen sou Labib. San anpil pale anpil, ann kòmanse. 10, Noye ak ach lan. Bondye mande pou Noye antre ak yon pè nan chak bèt nan ach li a. Daprè Jenèz chapit 7 vèsè 2, Bondye di Noye, Nan tout bèt ki bon pou manje, w ap pran sèt mal ak sèt femèl nan chak kalite. Nan tout bèt ki pa bon pou manje, w ap pran yon mal ak yon femèl nan chak kalite. Kidonk, gen anpil bèt tankou poul, bèf, kabrit, eksetera, se 14 ki te antre nan ach la, pa de sèlman. 9, David ak Golyat. Daprè sa anpil moun kwè, David te touye Golyat ak yon grenn kout wòch li te frape nan tèt Golyat ak fistibal li. Sa tou se pa vre. Daprè 1 Samyèl chapit 7 vèsè 49 a 51, li di byen klè ke David ba sòlda filisten an yon kout wòch la, li tonbe epi li rale epe Golyat lan, li touye l avè l epi li koupe tèt li. Kidonk, David touye Golyat paske li koupe tèt li, men pa paske li ba l yon kout wòch. Nimewo 8, Yon gwo balèn vale Jonas. Bondye te voye Jonas al preche, men Jonas te deside pa koute pawòl Bondye a, li te pito sove, epi Bondye voye yon gwo van sou lanmè a, kote lòt moun ki te sou bato kote Jonas te ye a, lage li nan lanmè a. Epi Seyè a fè yon gwo pwason vin vale Jonas. Jonas te pase 3 jou, 3 nwit nan vant pwason, daprè Jonas chapit 1 vèsè 17. Nan Labib lan, yo pa di ke se te yon balèn, sinon yo di ke se te yon gwo pwason. Èv ak pòm nan. Tout moun nèt panse ke Èv te manje yon pòm. Men daprè Jenèz chapit 2 vèsè 17, Bondye pa t janm di ke se yon pòm ki te sou pyebwa a. Li te jis refere l ak yon fwi ke li defann yo manje. Men, pa gen moun ki konnen ki jan de fwi sa te ye. 6, Mari Madlèn se yon pwostitiye. Mari Madlèn se youn nan fi ki te toujou la bò kot Jezi. Li te la lè yo t ap bat li, lè yo t ap touye l, lè l t ap resisite. Epi tou, anpil moun pa fin konprann pase fi sa a. Se nan Lik chapit 8 vèsè 2 yo eksplike ke Mari Madlèn se te yon fi Jezi te retire sèt espri sou li, men nou souvan konfonn li avèk pwostitiye ki te lave pye Jezi a nan Lik chapit 7 vèsè 37 la. 5, Elize monte nan syèl nan yon cha dife. Anpil nan nou kwè ke Elize monte nan syèl nan yon cha ak chwal an dife, men lè nou li nan 2 Wa chapit 2 vèsè 11, li di Eli monte nan syèl la nan yon gwo toubiyon, men pa sou yon chwal dife jan ke nou konprann. 4, Twa wa maj yo. Nou tout konnen, depi nou tou piti, ke gen twa wa maj ki te akonpanye Mari ak Jozèf lè Jezi t ap fèt. Nan liv Matye chapit 2, vèsè 1, se sèl kote yo pale de yo. Men, pa gen okenn kote ki di ke se te twa yo te ye, ni yo pa t di non yo tou, ke nou tout konnen ki se Gaspar, Mèlkyò ak Baltaza. 3, Noye voye yon kòbo, li pa janm tounen. Daprè sa anpil nan nou konnen, Noye te voye yon kòbo al gade si gen tè, men li pa janm tounen. Epi li deside voye yon pijon twa fwa, men sou twazyèm fwa a, li tou rete. Daprè Jenèz chapit 8 vèsè 9. Tandiske, nan vèsè 7 la, kòbo a ale, li vini, jis dlo a seche sou tè a. Kidonk, kòbo a pa t janm ale, li pa t tounen vre, sinon li te toujou rete ansanm avèk Noye, avèk ach la. 2, L'évangile de Judas. Jida, menm jan ak tout lòt disip Jezi yo, te ekri yon liv tou. Men, pou kèlke rezon ke nou pa konnen, yo pa deside mete liv sa a nan Bib la. Men, kèlke moun di ke gran prèt nan Vatikan yo genyen liv sa a, e gen bagay yo pa vle nou konnen, se sa k fè yo pa mete li anndan. 1, Premye madanm Adan. Èv pa t premye madanm Adan te genyen. Menm jan ak tout bèt yo, Bondye te kreye yon fi, yon gason, ki se te Adan ak Lilit. Men, bonè bonè, Lilit te gen pwoblèm ak Adan, paske li pa t vle Adan pran plas dominan an. Li te jije ke li gen menm dwa ak Adan, paske li se pitit Bondye tou. Li te refize pran lòd nan men Adan. Konsa, Bondye te oblije bay Adan yon lòt fi, li fè ak zo kòt li, ki pou soumèt ak li. Epi, li chase Lilit. Pataje l ak zanmi w. Klike sou bouton abone a ak sonèt lan pou w ka jwenn tout dènye videyo n ap poste yo. Babay, a la pwochèn.